si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Wo, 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 wo. Gras a Dye, lesyèl pou mwen. Men mwen di gras a Dye. Lesyèl pou mwen. Men mwen di gras a Dye. Lesyèl pou mwen. Men mwen di gras a Dye. Le ciel pour moi. Men mwen di gras a Dye. Lesyèl pou mwen. 19 è pase de 30 minit. Mèsi Senyè, mèsi Papa. Pou bon wikenn sa ke ou te pèmèt ke mwen pase an byen. Mwen te vakye a tout aktivite m yo. E jodi an se lendi. Ou ban m fòs, ou ban m kouraj pou m kapab antre lakay chaken de nou, hein. Chak moun ki pral swiv live sa, ou pèmèt ke pou m antre lakay yo. M ap mande w fòs. E m ap mande w anpil souplès pou m rive lakay yo. Pastè Mercier pam nan chante avèm. Pastè Fitzgerald. Chante, chante, chante. Pastè Noubert, Pastè Raymond ou la? Vwala, vwala, egzakteman, egzakteman 19 è 31 minit nan tout studio radyo Ekout FM. Se avèk anpil plezi n ap antre lakay ou pou emisyon pa w lan ki se Le compte rendu de la fin de semaine. Yon emisyon ki toujou a chak lendi pou nou ba ou tout sa k t ap pase nan endistri mizik ayisyèn nan, tan sou le plan nasyonal e sou le plan entènasyonal. N ap pale de entènasyonal, se diferan lòt peyi kote ke konpa li menm l ap jwe. Ebyen nou la pou n kapab pote tout sa ki, tout dènyè enfòmasyon de sware sa. Pa bliye ke nan Miami, donk la te genyen Diaspo, Diaspo Cup Festival ki t ap dewoule. N ap genyen pou n fè yon kout pye e la avèk sitou kolaboratè nou Ben Jerry ki twouve l la nan Orlando, ki pral ban nou tout dènye detay de aktyalite. E n ap genyen tou pou n pale de anbyans ki nan vil lan, anbyans k ap gen pou l retounen nan peyi Dayiti. Donk mèkredi pwochen, ebyen anbyans ki pa t ezite, ki pa t vrèman, ki te mete anpil plezi nan lakou Monreyal, n ap gen pou n pale de sware sa. N ap pale egalman sware 24 lan, ki te gen 3 djaz ki t ap pèfòme ladan, Katèl, Kreyòl Mix epi Anbyans. E nou p ap manke tou pale de sware Fly lan, madam, mesye, donk ki te nan Bleury, a centre-ville. Ebyen nou pral pote anpil koze, anpil pale e pa bliye ke wikenn nan te demare avèk la maison Front Row, ebyen ki mete anpil tèt fè mal nan lakou Monreyal. Gen pwomotè nan moman n ap pale la ki pa gen dòmi nan je, gen pwomotè la mennaj yo manyen yo, yo pa gen sansasyon, gen pwomotè nan moman n ap pale a la ou mèt pike yo pa gen yon gout san. Anpil enfòmasyon. Nou pral pale de tout bagay sa yo jodi a nan emisyon pa w lan ki se le compte rendu de la fin de semaine, yon emisyon ki pa genyen paspouki, ki pa genyen zanmitay, ki pa mare nan pye tab okenn moun. Se yon emisyon kote zen an ye, depi nou jwenn enfòmasyon an e n ap lage l, nou menm nou pa chèche zen, nou chèche enfòmasyon ki ap itil, ki ap ede endistri sa a ke nou gen nan lakou Monreyal. Ebyen, madam, mesye, avan ke nou antre nan show an, piske nou konnen radyo sa a, li fè fas konesans avèk sitou responsab oubyen gwoup Black Parents. Gwoup Black Parents te twouve li nesesè pou ke nou pale. Ebyen, nou menm se yon gwoup ke n ap swiv de prè, e se yon gwoup ke Radyo Ekout FM chwazi nan moman an. Piske nou menm se fòs nou, se pran kèlkeswa sa k nan men nou an, nou ka sèvi l kòm baton pou lavi a. Donk, ebyen, Black Parents, jounen jodi an, pa bliye ke li gen 3 mizik ki sòti nan vil lan pou tout mond lan, pou tout peyi an, ke li te Lèzetazini, Nouyòk, Ayiti, E n ap envite w nòmalman odisyone nòmalman mizik sa yo. E pral gen yon nouvèl emisyon egalman espesyal pou Black Parents. Ebyen, n ap kontinye fè travay la e n ap mande chak moun k ap tande emisyon sa a, pa di ke atis mwen ki gen milyon de Black Parents, ebyen nou menm c'est un choix que l'équipe de la radio Écoute FM li fè pou nou kapab avanse. Nou prale rapidman avèk mizik sa, anpil moun neglije, anpil moun pa tande, anpil moun pa eseye swiv li. Men se yon bèl grenn mizik, yon mizik ki gen anpil groove, ki gen anpil amoni, ki gen anpil melodi. Ebyen nou fè plezi avè l. The Black Parents, madam mesye, k ap gen pou l jwe le 8 desanm k ap vini la. Ann odisyone mizik sa. Avan ke nou odisyone mizik la, na eskize, avan, m t ap fè yon gwo fot. Nou konnen emisyon Le Compte Rendu de la fin de semaine, li toujou antre lakay nou avèk atis Francky plus Hubert. Jodi an, se kou di, kou di pou letchenmay, l'industrie de la musique haïtienne à Montréal, de Hubert Photo, nou konnen ki rann nou anpil sèvis nan kominote sa a. Wikenn ki ta pral rive la depi nan vandredi, ozanviwon 18 è, ebyen, Hubert ta pral sibi yon aksidan. Hubert te pral tonbe e pye misye, jenou l ta pral, bon, avèk tristès, te kase, kase. Donk, nan moman n ap pale a la, Hubert ap swiv, ap pran swen nan yon lopital nan Montréal la. E demen, Hubert genyen pou l al fè operasyon nan pye an, paske vrèman, se yon gwo, gwo aksidan. E kòman aksidan an rive? Aksidan an vrèman grav, an desandan vrèman yon eskalye. Donk, eskalye a te pral kraze avèk Hubert. E Hubert, Dieu soit loué, donk, misye, se pye li. Donk, se pa sou tèt li tonbe, pou misye te gen lòt bagay yo te ka un peu plus grav. Men, misye ki ap pran swen nan moman an, misye ki ap pran swen nan lopital, e nou swete Hubert bon retablisman. Hubert k ap genyen tou pou l entèveni vrèman pa telefòn, pou l pale a piblik lan, piske jodi an se lendi, tout moun toujou renmen tande Hubert. Antouka, madam, mesye, n ap kontinye emisyon an. Hubert ap pale avèk nou. Rete branche pou n konnen ki pral eksplike nou kòman aksidan an te rive. Hubert pral di nou kòman aksidan an rive e konbyen tan tou li kapab pran konje de nou menm, piske nou konnen Hubert ekstrèmeman enpòtan nan HMI de Montréal la. Madam, mesye, le groupe Black Parents. Bagay fasil, fò te konn pale, ekri bèl lèt, voye bèl flè. Oh, ay. Fò voye pa. Kraze Chita de Black Parents, madame, messieurs. Nous avons ce soir à notre émission Pedro Récent, Pedro Djakout Récent, Pedro Djakout Musique. Et on peut dire aussi Récent Pedro. Il est ici avec nous en studio, donc, Se lè kraze chita, mesye dam yo pran plezi yo. Pa gen bagay al mande ka paran. Jenès jodi a di fòk yo goute avan y achte. Oh, ay, oh, ay, cheri, m pral fè sa konsa. Tout de suite après cette musique, hein, on va rentrer d'emblée avec l'actualité. Oh, ay, oh, ay, cheri, m pral fè sa konsa. Oh, ay, oh, ay, pou sou sa pa gen chita. Hey! Men sa kraze chita, kraze chita, se boum. Vole sou kabann nan, se boum. Vole sou kanape a, se boum. Se pa devan, se dèyè. Men sa kraze chita, kraze chita, se boum. Vole nan twalèt la, se boum. Andedan machin nan, se boum. Kraze chita, se boum. Kraze chita, se boum. Woy, Black Power. Djakout, Black Parents, Black Parents. De nos jours, madame, monsieur, le groupe Black Parents est en train de nous faire Kraze chita, ti sekrè pa nou. Oh, oh, kraze. Alcide vrèman, piske Woy! Pipo de Montréal. Lionel L jwèt pou nou, hein. La maison Frontro jwèt pou nou. En écoutant normalement ce morceau de Black Parents, Kraze Chita, ça dit quelque chose, hein? Attention. Kraze chita, jan w vle. Wawa, cheri m kraze chita w anndan twalèt la. Cheri m kraze chita w sou kanape a. Cheri m kraze chita w nan tout kraze a. Lè mwen ba ou devan, ou mande dèyè. Cheri m kraze chita w anndan machin nan. Cheri m kraze chita w anlè do kay la. Cheri m kraze chita w sou sab lanmè a. Ou renmen l konsa, n ap fè l konsa. Kraze chita. Woy! On ne doit pas être chaud ce soir puisqu'on est lundi, hein. Le début de la semaine. Caleb, yo di w nan kraze chita, papa. Ayiti chante. Le 1er décembre. 1er décembre. Oh, est-ce que là, on prend mauvais vlog? Sou kanape a, cheri m kraze chita w nan tout kraze a. Lè mwen ba ou devan, ou mande dèyè. Cheri m kraze chita w anndan machin nan. Cheri m kraze chita w anlè do kay la. Cheri m kraze chita w sou sab lanmè a. Ou renmen l konsa, n ap fè l konsa. Kraze chita, se sekrè lanmou. Ti sekrè lanmou. Kraze chita, ti sekrè pa nou. Kraze chita, se sekrè lanmou. Ti sekrè lanmou. Kraze chita, ti sekrè pa nou. Kraze chita w, Kraze chita w du groupe Black Parents, madame, monsieur, un, deux, trois musiques du groupe Black Parents, ebyen, te fè sòti mwa dènye. Ebyen, donk, yon mizik Radio Écoute FM chwazi. Dans trois bèl mòso, donk, mesye yo sòti, pa bliye ke Black Parents ap gen pou jwe le 8 desanm k ap vini la. Donk, n ap mande avèk tout moun nan fanatik Black Parents yo, randevou an se Buffet Caraïbes. Se la ke mesye yo pral mete vrèman vibe nan lakou Montréal. Yon gwoup vrèman ke Radio Écoute FM ap swiv de prè, puisque vrèman, definitivman, ebyen, Black Parents vle retounen avèk foul li an, avèk piblik li an, avèk etidyan yo. Nou sonje, yo te admire vrèman Black Parents. Donk, ebyen, nou, Black Parents vle retounen oubyen vle bay menm amou an. Alors, le 8 décembre, Buffet Caraïbes, le groupe Black Parents, on va observer une pause. Et puis, une pause de Black Parents. On se retrouve après la pause. Le samedi 8 décembre 2018, le groupe Black Parents va nous prouver encore une fois tout sa n fè se pou fanm. Le nouveau tube qui nous fait danser. Soirée Bèl Moun, Black Parents, Gino Zokot, Didier Snoop, Didier Erlin. Nous avons rendez-vous le samedi 8 décembre 2018 à la salle de réception Buffet Caraïbes, 4946 boulevard Métropolitain Est à Prévio. Admission 20 dollars à l'avance, 25 dollars à la porte. VIP 50 dollars. À l'achat de 4 VIP, vous aurez droit à T'inquiète. Non, t'inquiète. J'ai le contrôle de la situation, t'inquiète. Au contraire, va te préparer. Écoute, écoute, mon papa arrive là. Il arrive. Je te rappelle, je te rappelle. On se voit tout à l'heure, ok? C'est bon, bye bye. Papi, pa di m oubliye. dosye pral pale, n ap mande chak moun nan pataje show pou nou silvouplè, piske nou pral kòmanse avèk aktyalite wikenn nan. San pale, san rezèv, san pitye, le compte rendu de la fin de semaine. Après, tout de suite après, on va recevoir Pedro. Antouka, vwa a pa bon, vwa a pa bon, men kanmenm nou la, nou la pou nou fè moun yo viv, pou nou kòmanse vrèman avèk plezi, le compte rendu de la fin de semaine ki te demare depi vandredi. Vandredi, vandredi, madam, mesye, konferans pou laprès la Maison Front Row, yon konferans ki bay anpil tèt fè mal nan lakou Monreyal, yon konferans ki fè ke gen anpil moun se te vèvenn y ap pran, yon konferans ki fè vrèman donk genyen de anpil pwomotè vrèman pa gen dòmi nan moman n ap pale a la. La Maison Front Row, donk kòm jan nou t ap swiv konferans lan ki pale vrèman de 25 an depi li egziste. Jodi a nou pral pale, nou pral analize vrèman donk konferans sa a, nou pral analize l un petit peu e ke pou nou kapab vini avèk nou menm piblik la nan fè, nan konprann li nou menm nan fason pa nou. Maison Front Row se yon pwodiksyon, yon maison de production ki te la, ki te egziste depi yon sèten tan, men ki te fon kanpe, ki te fon kanpe pandan 16 an, e ke y ap chèche Maison Front Row anwo, y ap chèche l anba, moun Monreyal pa t jwenn li, e yo pa t konn kote l te ye. Nou menm la, se konsa nou menm n ap pale e ke n ap fè bagay yo nòmal, nòmal. Ebyen, à la dernière minute, ebyen, yo te pral fè konnen ke Maison Front Row te pral fè konnen, ebyen, li la, li retounen nan lakou Monreyal pou l kontinye fè menm travay li te konn ap fè lontan, lontan. Yon travay ke pandan 16 an, donk nou an 2018, dizon n ka di, depi 2006 ou 2004, hein, se sa. Donk, ebyen, nou pa t genyen maison production sa. Alex Dey Toby, yon gason kanson fè, ebyen, li retounen, li di l retounen pou de bon. E pandan misye ap retounen pou de bon, misye tou vini avèk kase sa a, ki se nòmalman pwogram li pou 2019. Sa vle di ke nan moman sa a, prezantasyon pwogramasyon 2019 sa a, se li k bay kè kase a. Se li ki mete tout pale anpil sa yo nan lakou Monreyal. Gen de pwomotè nan moman an, madanm yo manyen yo, yo pa gen okenn sansasyon. Bagay sa yo, gen de bagay ki tonbe, gen enfòmasyon ki tonbe. Nou konnen le contraire de la fin de semaine, yo voye bagay sa yo ba atis Francky. Nou gen son, gen imaj. Donk gen de pwomotè nan Monreyal ki p ap dòmi nan moman la. Mesye sa yo pa gen dòmi. Depi vandredi, mesye sa yo p ap dòmi. Nan moman n ap pale a, pwogramasyon 2019 sa a, Alex Toby ta vini a pwogramasyon sa, e pwogramasyon sa mete tèt fè mal. Nou menm antanke laprès, e ke gon pwovèb ayisyen ki di, nou pa ka wè kaka poul pou n di se ze. Nou di sa ekspresyon an jan yo konn di an. E kaka poul, kòman, blanch pou di se ze. Bon, e ke sa nou vle di pa la, nou vle di ke nou menm travay nou aprè vandredi, se arive chèche konfimasyon de yon ansanm de djaz ke nou wè la a nan pwogramasyon an. Gen enfòmasyon ke nou poko kapab jwenn, gen enfòmasyon ke nou poko kapab jwenn, men gen enfòmasyon tou nou genyen. E nan tout djaz sa yo ke nou wè, la Maison Front Ro li pran, li gen nan afich yo. Objektif, paske se youn nan rezon fòk nou fè yon repale avèk, padon, avèk Alex. Fòk nou fè yon repale ansanm avè l, e ke pou n konnen vrèman donk anpil bagay de afich lan. Piske afich lan, daprè enfòmasyon ke n ap chèche, gen ti de iregilarite ladan, gen ti kèk bagay ki pa fin yes a 100%. Piske dans un premier temps, nou menm lè konferans lan fini, e ke n t al chita pou n pale avèk Real Pepper Production, piske nou konnen Harmonik fè pati afich la. Zenglen konnen ke li te gentan glise nan men, alò m pa konn si se de nouvèl sa yo Brutus te genyen, li te glise nan men Lionel, donk misye ta al ateri, donk nan men, misye al ateri nan Maison Front Ro. E ke kribich sa a, ki se Zenglen an, te gentan sove nan men Lionel. Mentnan, Harmonik, èske reyèlman, èske se pou de vrè e ke Harmonik li menm li nan men la Maison Front Ro? Enfòmasyon ke nou genyen, madam, mesye, Real Pepper Production toujou genyen Harmonik nan men l kòm moun k ap jere djaz lan nan lakou Monreyal. Enfòmasyon sa a, nou konfime l menm pa Pipo, men nou konfime l avèk le propriétaire normalement du groupe. Gwoup lan, li toujou fè pati ekip de Real Pepper Production. Sepandan, Harmonik kapab toujou jwe nenpòt kèl pwogram nan, swa avèk la Maison Front Ro, avèk Steve Jekwa, Eleganza, si l bezwen l, li kapab toujou jwe pou Lionel Entertainment, li kapab toujou jwe pou lòt klas, li kapab jwe pou tout pwomotè ki bezwen nòmalman sèvis Harmonik. Konfimasyon ke Rodney Noël fè nou jwenn nan sal dè nouvèl nou, e ke Harmonik, tout kontak sa yo, yo dwe via par Real Pepper Production. Mentnan la, sa se a Real Pepper Production ki pral konnen kòman negosyasyon yo menm yo pral ye avèk lòt moun ki ta bezwen sèvis Harmonik. Sa se enfòmasyon nou jwenn nòmalman, paske gen enfòmasyon nou pa t vle fye enfòmasyon sa yo avèk Real Pepper Production. Nou te vle ale a la sous pou nou te kapab genyen plis detay de kesyon sa. Sa vle di ke li pa yon fos enfòmasyon egalman pou la Maison Front Ro ki gen Harmonik ladan. Sa vle di la, Harmonik li ap jwe, li kapab jwe pou la Maison Front Ro. Donk sa vle di sa se pa yon fos enfòmasyon oubyen se pa yon fos pwogramasyon pou konsènan Harmonik. Gen lòt gwoup ke nou poko rive jwenn enfòmasyon. Lè nou pale de DJ Tony Mix. Donk nou poko kapab jwenn DJ Tony Mix pou te kapab rive ban nou plis detay konsènan. Men konnen gen de gwoup kreyòl la, nou konnen kreyòl la t ap chèche yon papa, yon manman, Zenglen te gentan pèdi papa l, li di papa t ap mal okipe l, enben l al chèche yon manman ki pou jere l. Genyen T-Vice, T-Vice li jwe pou tout moun, li te toujou tante, men si l jwenn yon manman, e l ap byen bon pou li, piske manman T-Vice kòmanse brale, fò l chèche yon lòt manman ki pou jere bagay yo. Donk, an gwo, dat Maison Frontrow ki la a, e ke se enfòmasyon sa yo ke n kapab bay sou kesyon sa a. Kesyon pwomotè ki gen anpil pwoblèm, m panse ke la a, nou, tout moun Monreyal kapab gen yon ide de sa ki te pase vandredi an la. Ti analiz ke nou fè nan konferans la. Jan nou pale avèk Alex. Alex fè konnen ke jiska prezan li pa gen okenn pwoblèm avèk moun, avèk de gwoup ki deja genyen pwodiksyon yo. Sepandan li menm li la pou l mete plezi, ke se kèlkeswa enstans pwodiksyon ki genyen gwoup nan men yo, li menm si l bezwen djaz lan, djaz lan kapab jwe avè l. E m panse ke l'idée est bonne, men èske la démarche ki pral itilize an, èske l ap kapab ateri an bonne et due forme? C'est la grande question. La seule chose ke nou mande tout pwomotè, se antann pou n antann nou, se bagay yo pou nou jere, e ke pou nou mete plezi an nan lakou Monreyal. Kanta nou menm, Radyo Ekout FM, nou pa gen okenn kòd nan tèt nou nou menm. Nou se yon rebèl. Donk, ke l te la Maison Frontrow, bagay la si se blòf k ap bay, n ap kanpe nan radyo a, n ap di se blòf. Li te Lionel Entertainment oubyen n ap di se blòf, kèlkeswa jan li a. Si se Real Pepper Production, depi se blòf, n ap di se blòf. Si se Eleganza, n ap di se blòf, nou mete blòf. Nou menm nou la pou nou mete plis anbyans nan kominote an. Mesaj Ekout FM nan, antann pou n antann. Se tout moun ki pou met tèt ansanm pou nou bay plezi nan lakou Monreyal, pou chak pwodiksyon, pa gen batay, pa gen joure, pa gen pale anpil, e ke pou nou avanse nan kesyon sa a. Sa a, se animatè, atis Francky, ki angaje sa l di an, ki pa angaje radyo Ekout FM. E jan m di w lan, Ekout FM li menm, li pa gen tèt, li pa gen liy, li senpleman li menm, l ap travay pou l bay yon piblik laverite, piske nou menm nou kwè nan verite an. Rete branche, nou pral genyen enfòmasyon nan sware Monreyal yo. E sware Monreyal yo. E avan nou genyen tou pou nou antre avèk detay sou Diaspo Cup Festival ki te reyalize nan lakou Miami. Ret branche talè konsa. Allô? Oui chérie, ça va? Oui ma chérie, oui ça va. Mais oui, j'arrive, j'arrive, t'inquiète. Non, t'inquiète, j'ai le contrôle de la situation, t'inquiète. Au contraire, va te préparer. Écoute, écoute, mon papa arrive là, il arrive. Sipò Flash Music. Siksè. Madame, monsieur, information, mercredi prochain, vous allez avoir le groupe Flash Music, hein? Le maestro du groupe, l'héros, le PDG et le chanteur, DJ. Anpil bagay pral pale. Pataje show pou nou, anpil enfòmasyon pral tonbe la. Anpil enfòmasyon. E m konnen ke Montréal pral kouri la. Madame, monsieur, Pedro, Pedro est là. Anpil bagay pral pale. Pedro di pou sa l pral di yo la, li bezwen 50 moun ki an liy la. Karine Caprice. Bon bagay. Bon mezanmi, si gen moun nan sal la k ta renmen fè siksè, pran djaz sa kòm egzanp. Lè mwen nou balanse konsa. Woy! Depoze. Depoze konpa. Anpil bagay. Le groupe Flash Music sur nos ondes du www.ekoutefm.com. Jazz Bay. Ann ale. Flash B. Flash Music. Moun pa ka pa fè bagay. Yes, sir. Pataje show a pou nou, silvouplè. Rele tout moun nèt, pataje. Flash Music, 22 desanm. Vwala, madam, mesye, n ap kontinye avèk show a, piske nou gen envite nou ki deja la, fòk nou kòmanse fè rantre envite a. N ap ban nou yon 2, 3 minit ankò pou nou kapab fini avèk enfòmasyon. Bon, enfòmasyon ke nou genyen nan dyakout nou la, nan lakou Monreyal, piske nou te toujou nan Monreyal avèk konferans de près Mezon Fotro an. Ebyen, n ap kontinye avèk lòt enfòmasyon ki te genyen nan lakou Monreyal. Sa te pral tonbe samdi 24 novanm. Pa bliye ke djaz Anbyans lan li nan vil lan depi 2 semèn. Mesye yo la nan vil lan. E mesye yo ki jwe, yo byen resevwa yo jiska dat nan lakou Monreyal. Donk, daprè sa n pale a mesye yo, èske mesye ki pwodiksyon ki voye chèche yo a, èske tout bagay kòrèk? Mesye yo di tout bagay pafèt. Donk, ankò nou di bravo a lekip vrèman ki fè vini mesye yo nan lakou Monreyal. Men mesye yo te jwe vrèman 3 fwa, 3 rankont, 3 sware nan lakou Monreyal, kote ke premye sware yo te pral jwe avèk Katèl. Men se yon sware fyasko li te ye, piske te genyen, dans un premier temps, 17 moun, te pral gen 22 moun nan sware sa. Te pral gen 22 moun nan sware sa. Sware 17 novanm nan, ant Katèl e Anbyans. Donk, sa vle di te gen manke pwomosyon pou bal sa. Bal sa pa t gen pwomosyon. E se youn nan rezon n ap mande pou n pa fè bal pisin, mezanmi. Fò n fè yon fason pou nou fè bagay yo, lè n ap vin fè spòt. Gen anpil radyo kounye a nan vil lan, fè pwomosyon, mesye, pou bagay yo kapab fèt pi byen. Paske lè yo pa fèt byen konsa, lè atis Francky monte pou l di ke nou fè 17 moun, nou fè 22 moun, pou n pa mache konte, èske w konn sa m di w lan, tout gwoup lan, epi pou n ap di ke n te gen plis moun. Brèf, antouka, èske Anbyans pa responsab pwomosyon l? Se premye fwa l ap jwe nan Monreyal. Mesye yo te delivre nòmalman yon konpa 17 novanm. Donk, tout était correct bò kote tou de djaz yo. O nivo mizikal, te bay bèl pèfòmans. O nivo teknisyen oubyen teknisyen de son, le 17 novanm, se sa, le 17 novanm, tout était correct. La, nou pa t gen anyen pou nou te repwoche nan faz sa a, sof ke pa t gen asistans nan bal sa a, e ke pa t gen moun ki pou te fè moun vini. Kòm etan done dènyè pale nou pale a mayestwo an, mayestwo a di l pa la pou l mennen moun nan djaz, li la pou l jwe mizik. M pa konn mayestwo a, mayestwo a fè djaz li, mayestwo a mèt djaz li, mayestwo a kounye a la, li pa ka mennen moun, se moun ki pou al chèche moun pou li. Antouka, nou te tande deklarasyon yo, e ke se te deklarasyon pwopriyetè gwoup lan, li menm ki te fè deklarasyon sa. Le 24 novanm, te pral gen 2 sware. Sware Fly lan e sware Fly lan e lòt sware ki te pral sware Katèl e, alò, nòmalman Katèl, Katèl Anbyans epi Kreyòl Mix. An nou kòmanse avèk sware Fly lan. E pou mesye yo te vin nan radyo an mèkredi, e kote ke mesye yo t ap, yo te trè konfyan, nou te wè Toukatò ki t ap fete anivèsè l, te trè konfyan, e nan sware sa, e nan okazyon sware sa, e enpresyon ke m te genyen avèk misye, m te di ke misye tèlman konfyan, m te di, bon, biyè misye yo fin vann. Enben, sal mesye yo t ap jwe an, se yon sal ki te pran anviwon 200 moun. Bleury an. Se yon sal ki te pran 200 moun. Mwen gen, bon, se adrès lan, adrès sal sa, se ki kote l ye, se, ou konprann? Bon, m pa wè, m pa wè nan flyer sa. Men antouka, se yon sal, wè, se 1438, 1438 rue Bleury. Rue Bleury, e la mesye yo te jwe, sal sa, li te pran 200 moun. Nan 200 moun nan, mesye yo, yo fè vini anndan sal sa 125 pèsòn. 125 pèsòn, 92 kat vann, e rès kat yo se te kat VIP. Donk, sa fè ke e bal lan, ansanm de moun ki te nan bal sa, nou te wè ke anpil de nouvèl tèt nan bal sa, de vizaj ke nou pa abitye wè. Mesye yo te fè yon travay kolosal. Nou felisite mesye Fly yo, e ke pou yo nan bal sa. Yon ti konsèy ke m ap pote a mesye yo, se pa jis lè n ap jwe pou n fè travay sa, menm lòske se yo pran djaz la pou l jwe yon kote, fò n toujou fè pwomosyon tèt nou menm jan a Black Parents. Black Parents, m toujou di kèlkeswa djaz pwomotè k ap fè djaz Black Parents jwe, depi l ap jwe l fè pwomosyon ba li li menm. Se tout atis yo ki nan lari ap fè travay. Donk m felisite mesye Fly yo, paske mesye yo te fè yon travay enòm nan tout lari, nan tout salon de coiffure, mesye yo rankontre de seri de bèl medam, de seri de jèn jan, e yo bay biyè pou te kapab vin fete avèk Tokatòk. Bravo a Fly, yon reyisit e pafèt, e ke o nivo mizikal, m pa ka di nou tèlman grand choz, paske m poko odisyone vrèman bal mesye yo. M poko odisyone vrèman live yo, men o nivo enfòmasyon sa yo, mwen gen de zanmi, konfrè, an lokirans Joby, gen de imaj ke mwen genyen, mwen pale tou avèk de moun ki patisipe anndan an, mwen jwenn enfòmasyon kle avèk responsab pwogram nan, donk mwen pale otou de sa ke m konnen, m pa pale sa m pa konnen. O nivo mizikal, m pa ka di anyen, piske mwen pa vrèman tande pèfòmans live mesye yo pou m te ka bay kòman, konbyen pwen ke m ta bay nèg yo. Sèl sa ke m konnen, o nivo repètwa Fly, nou mande on ti reyajisteman ladan, piske genyen twòp mizik ki ansyen, oubyen twòp mizik mesye yo konpoze pou kont yo, men se pa de mizik piblik lan li menm ap tann. Piske nou se de jèn fòmasyon, nou konnen ke nou pa vle pale e entèprete mizik moun, men sepandan fòk nou kanmenm vini avèk de mizik ki pou rive sou piblik lan. Men nou te wè piblik lan efektivman devan mesye yo, men pa t jwenn moun k ap danse. Te gen yon ekip medam, men pa t gen dans. Tout moun te kanpe tankou yon spektak. Yo t ap gade Fly, yo t ap gade mesye Fly yo. Donk, pa t genyen anbyans ki t ap pèmèt fè moun yo danse. M pa konnen sa m t ap gade a distans lan e ke m pa t konn si manke, èske se vibe ki te manke e ki fè moun yo pa danse, oudimwens se gason k pa t genyen, paske nou te wè plis fanm ke gason nan pwogram nan. Donk, antouka, pa t gen moun ki t ap danse, nou te plito wè moun ki te vin nan spektak, vin gade Fly k ap jwe. Madam, mesye, sa se enfòmasyon nan radyo Ekoute FM. Lòt sware ki te genyen nan 24 novanm nan, nou te pral tonbe sou sware vrèman manman penba a, sware ki gen djaz entènasyonal lan, sware ki genyen 3 djaz lan, sware ki genyen 2 pwodiktè k ap travay ladan an, e 3 pwodiktè menm, sware donk ki vrèman ki te yon sware pou nou, ki t ap yon sware ekstraòdinè nan lakou Monreyal. Lè nou rive lòt bò a, ozanviwon 1 è kèlke minit, dayè djaz Katèl la nou pa t wè l menm, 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 nou pa t gade djaz la ditou, ditou, piske nou te an reta, e ke, men, jiskaprezan, reta lan, li poko korije. Li poko korije ni bò kote Fly, ni bò kote gwoup 24 novanm ki te gen 3 djaz yo. Piske se a 22 zè ki mansyone e ki djaz la ta sipoze bay kou danvwa, malerezman nèg yo te pral kòmanse a 11 è anviwon. 11 è anviwon, ki djaz ki pral frape? Se te Katèl, Katèl ki t ap jwe. Jan m di w lan, mwen pa t gade pèfòmans mesye yo, pa mande m anyen de kòman mesye yo te jwe. Sa m t ap gade nan imaj lan, piske nou konnen fòk mwen gade pou m ka bay kèk bagay. Ebyen, fèmen pòt la pou mwen. Ebyen, sa ke mwen te wè, sa m te jwenn, mwen te jwenn ke, mezanmi, bay la, bay yon ti bri la. Enfòmasyon ke nou te kapab jwenn, ankò yon fwa, djaz sa, djaz Katèl lan, pou mwen menm, m ap pote yon konsèy. Pou mwen menm. M ap pote yon konsèy. M ap pote 2 konsèy a gwoup sa. E m ap fè yo kredi an, menm si m konnen m pa bezwen touche, m ap ba yo konsèy la kanmenm. E nan menm fason ke nou konnen ijans te trè kritik o nivo lead vokal, E misye ki te pran anpil konsèy, e misye te bezwen vrèman eksele nan domèn nan paske li renmen l. Ebyen, misye te pran chemen lekòl pou l t al eseye travay vokal li, pou ke misye pa vini sèlman avèk kesyon bagay moun. Misye se yon nèg ki gentan genyen yon kapasite deja jere sèn, jere piblik. Donk misye ale pran nòmalman yon kou de chan, kòman pou l kenbe vokal li, kòman pou l desann vokal li, kòman pou l, kòman sa m di w lan, pou li monte l, e pou l konn tan yo, pou l konn règlemantè yo, règlemantasyon yo. Ebyen, misye t al pran kou sa pou l konnen. Nou di misye felisitasyon, l al pran kou an. Men mentnan kounye a la, nou pa ka mete, kòman rele lòt eleman an? Mezanmi, m bliye lòt chantè a. Wilker. Wilker, akote misye, pou se yon bèbè ki la. Lè m di bèbè a, nan sans ke, paske mwen, se sa k kont randi a, mwen menm n ap di sa, n ap di sa klè a, ke w renmen tande l, ke w pa renmen tande l, men n konnen w pral travay sou li. N ap mande pou Wilker swa li enpoze l nan sa l ap fè a. Piske Wilker, on dirait que menm vwa Wilker ou pa menm tande lè djaz la. Ou pa tande menm kòm koral. Mwen menm, à mon avis, à chaque fois m tande djaz sa, menm kòm koral mwen pa tande vwa Wilker sòti. Sa se 1. M pa konn si se timid misye timid pa rapò a ijans ki bò kote l lan. E misye moutre m li enkapab nan nivo sa. Tandiske Wilker se te yon lead vocal prensipal misye te ye. E ou kapab kòmanse vini, papa. E misye se yon lead vocal li te ye nan Tifa Band. Se misye ki te chantè prensipal. Misye ki te chantè prensipal. E jounen jodi an, Wilker pa kapab menm yon dezyèm chantè nan moman. Nou pa di l pa ka dezyèm chantè non, men misye manke o nivo vokal li, misye manke o nivo prestans li, misye manke o nivo de stabilite l anndan gwoup la. Nou pa konn sa k ap pase, tandiske moun ki ta sipoze chantè nimewo 1 djaz lan, li ta nòmalman Wilker, e tandiske nou wè Ijans, se li ki lead vocal djaz la. Nou di Wilker, si se menm pakou an pou fè avèk Ijans, al pran yon ti kou, li t ap trè trè bon pou ke ou kapab pou djaz lan, piske ban dèyè djaz la nòmal nòmal, djaz lan jwe byen, nou genyen tout moun o nivo djaz la k ap jwe, e nou jwenn chantè djaz la ki enpoze l, byen ke misye gen yon ti rafine pou l fè nan ti bagay, nan ti bagay li yo, ou konprann sa m di nou an? E paske yon atis fò plis, ou konprann, stil lan plis, ou konprann, lache stil lan, ou konprann sa m di nou an? Bon, se sa l ye. Donk, men, e apa de sa, tout bagay o nivo mizikal, nou pa gen anyen pou nou repwoche de djaz lan, sof ke n ap tann albòm djaz lan pou ke nou vini avèk travay la. Bon travay, bon travay nòmalman de Tifa, e bon travay, n ap mande avèk mesye pou yo kapab eseye Milce Yves la aranje kamera a byen pou atis lan, pou yo wè atis lan, piske nou konnen atis la nan kay la la, se bagay serye. O nivo, ale ankò, ale ankò, vwala, ale ankò, trè byen, ok. E o nivo, ki lòt djaz ankò? Nou ta pral genyen Kreyòl Mix, madam, mesye. Kreyòl Mix, Kreyòl Mix, jounen jodi an la, Kreyòl Mix, e jan m di w lan, rive nan yon pozisyon, Kreyòl Mix ap, Kreyòl Mix ap fè timidite. Kòm li gen yon mizik ki rele Timidite, Kreyòl Mix rive nan yon moman, m pa konn sa k ap pase Kreyòl Mix, Kreyòl Mix ap kache. Kreyòl Mix ap kache, Kreyòl Mix pa vle jwe, Kreyòl Mix pa vle genyen ase de tan pou li pèfòme, nou ka konprann bagay yo. Kreyòl Mix pèdi anpil dan. Yon moun ki te gen prèske 32 dan nan bouch ou. Bon, jounen jodi a ou rete a 4. Ou konprann sa m di w lan? Donk, se vrè, moun ki la yo, yo pa konn tout repètwa djaz la. Nou ka konprann ke sa k fè ke Kreyòl Mix li menm, li pa kapab bay yon inèdtan, dezèdtan, l ap jwe. Sa gen ti difikilte sa. Men, m pa konnen moun ki ap jwe nan moman la nan Kreyòl Mix, ki ranplase moun ki kite Kreyòl Mix yo, se de gran mizisyen. E sa pèmèt ke Kreyòl Mix chanje konplètman de vibe li yo, de groove li yo. Mwen, à mon avis, lè m ap tande Kreyòl Mix, se yon lòt djaz m ap tande. Se yon djaz ki genyen yon lòt groove. Yon djaz ki vin plen tankou yon ze. Yon djaz ki jwe sipè byen. Donk, mesye yo, avèk mesye sa yo genyen an, se vre, lòt mesye sa yo, yo gen gwoup. Kreyòl Mix pa ka genyen yo, men Kreyòl Mix ka make pwen avèk ansanm de nèg sa yo ki nan djaz la. Felisitasyon a sware an, yon bèl pèfòmans de Kreyòl Mix. Mesye yo te jwe sipè byen. Nou jwenn yon atis, tankou n ap pale de Bruno Eder, ki te vrèman a la hauteur de sware an. Misye te enpoze l kòm dabitid devan djaz li. Nou te jwenn yon Chèchèl ki te o randevou. Nou te jwenn yon, on kapab di, tout ban dèyè djaz la, fò m di sa, nèg yo gen yon tanbourinè dèyè a ki trè ekselan. E m gen lenpresyon e misye k chanje ban dèyè djaz la. E nou jwenn yon Jacky, yon Jacky Bo oubyen Jacky Blow, e ki nòmalman misye ap jwe an granmoun kounya la. Misye ap jwe an granmoun, misye enpoze l, e nou di misye felisitasyon. Dan le tan lè misye konn ap jwe, misye te enpe bebe lala, men kounya wè misye enpoze l, misye di ke batri a e mennaj li l ye, fòk li manyen l lè l vle, jan l kapab, lè l vle peze l di, l ap manyen l di, lè l vle manyen l mou, l ap manyen l mou. E nou di mesye yo, bèl pèfòmans, bèl pèfòmans. Epi an nou rive nan anbyans pou nou kapab fini avèk sware sa. Anbyans, se te djaz vedèt sware an, men ki te bay pou mwen menm yon pi bèl pèfòmans le 17 ke le 24. E m pa konnen kisa k pase, men se pa paske mesye yo mal jwe, men mwen menm, mwen estime samdi 17 novanm, mesye yo te jwe bokou, bokou pli, bokou meyè ke 24 novanm. Malgre mesye yo te gen plis tan pou yo jwe, malgre mesye yo, yo mete tout fòs yo pou yo jwe, men fò n di w ke ansanm de moun ki te la yo, jan n te wè, yo te vini pou anbyans. Yo te vini pou anbyans, aprè anbyans fin jwe, ebyen n te kòmanse wè sal lan li menm, li te kòmanse ap degingole, mesye yo te kòmanse ap pran, chèche lòt chemen. E nou pral fini, nou pral fini pou n di moun yo, nan sware sa a, e o nivo son, o nivo son, e son 17 novanm nan te pi meyè ke son 24 novanm nan. Se te menm teknisyen an ki t ap fè son 24, alò 17 novanm nan, ki vin fè 24 novanm nan. Donk, 17 novanm nan te pi meyè ke 24 novanm. M pa konn si se espikè yo ki yon ti jan, piske yo konnen repetisyon fèt sou yo, epi gen yo vin yon ti jan slatch, e ke te gen yon ti pouf, pouf, pouf. Donk, son an, m pa di li pa t movèz, men 17 novanm lan te sonnen bokou pli byen ke 24 novanm. M pa konn kiyès ki t ap fè son an, men m toujou wè yon ti tonton kout avèk yon iPad nan men l ki ap fè son an. Men m pa janm gen chans pou m ka mande misye non l, pou m te kapab ba li kredi an, e ke m panse ke si gen yon lòt bal k ap vini, nan jou k ap vini yo la, misye ap eseye chèche, m ap mande pou l al ban m son 17 lan, olye l ban m son 24 novanm nan, piske te jis manke yon ti bagay tou piti, tou piti, e sou mann zam di w lan, men m pa konnen moun ki t ap fè son an, m pa konn non misye menm, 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 e m wè se yon ti tonton tou kout, ki toujou gen yon iPad nan men l, men li depi l wè m, li toujou ap fè le 100 pa pou l wè m bagay sa yo, e ke pou l kapab fè travay li. Mèsi anpil, e donk se tout enfòmasyon sa yo ki te genyen nan lakou Monreyal konsènan de aktyalite, compte rendu de la fin de semaine nan, ebyen nou te tyen aske pou n te bay moun yo anbyans lan. Jiskaske fò n ba moun yo anbyans lan. Nou pral antre avèk zanmi nou wè la a, ki se Pedro. Pedro, kòm tout moun konnen, ki se nòmalman yon gwo pòtre gason ki te chwazi pran yon gwo responsabilite aprè evazyon djakout mizik lan, e ke yo pa t wè lòt moun pou yo te rele pou te kapab vin kenbe djaz sa a, enben se te Pedro. Pedro te vini, li angaje l nan bagay la, nan djaz lan, e li fè travay li gen pou l fè an, e ke malerezman, n konnen ke tout pwodiktè, tout pwomotè ki te genyen yo, se te avèk ekip Djakout Number One nan yo te konn ye. Donk, yo pa t bay le bra avèk Djakout Mizik. Donk, pa kont, sa te vin retade djaz lan, men se pa t le travay ki pa t rive sou moun yo, men se yon kesyon de, nou konnen, parenn, marenn ki te manke, donk, ba yo te vin fè la. Kisa k pase aprè Djakout Mizik? Kisa k vin genyen? Kisa Pedro deveni? Nou pa konnen, men sèlman nou wè Pedro ap vin pi flannè, e misye nan vil lan, li vwayaje anpil, men nou pa konn sa k ap regle. Nou menm se radyo n ap fè, nou wè atis la nan lari, nou wè atis la nan anbyans, nou mete men sou li, nou di jodi an fò n trennen l nan emisyon sa, le compte rendu de la fin de semaine, pou nou kapab konnen kòman, ebyen, atis lan li menm li ye. E nou menm nou di moun yo ret branche, atis lan pral ban nou tout sa l genyen, kòman avni l ye jounen jodi an. Èske avni l toujou nan mizik? Èske l toujou ap fè kòb nan mizik? Èske li gon djaz? Èske l pa gen djaz? Enben nou pral konnen. Bonswa Pedro, kòman w ye? Bonswa atis Francky, m pa konn si m deyò, m deyò. Ou deyò la. M deyò la? Ok. M ap salye w atis Francky, m ap salye tout super branche emisyon sa. Tout moun ki branche atravè lemond, m ap di yo ke nou la, nou anfòm, jan nou ka wè l, konprann, zye nou ka ban nou. Nou wè, m anfòm, gras a Dye. Nou la, n ap frape. Se sa. Alò, donk, Pedro, jodi an, se yon plezi, se yon plezi, se yon plezi. M te vle bay moun yon ti mizik tou, piske m t ap chèche yon mizik ou la, wi, Pedro. M pa konnen. M t ap chèche yon mizik ou la, Pedro. Ou ka dikte m talè. Chache kèk chwa pa m. Hein? M gen chwa pa m. Chwa pa m, ok. Nan Djakout? Sa se resan, dènye mizik. Resan, ok. Donk, nou pral vrèman woule yon mizik avèk atis lan, pou nou kapab konnen kòman bagay yo ye, piske atis lan li menm, nou mete men sou li, e radyo n ap fè nou menm, paske si atis la la plizyè fwa, moun ap gade atis lan, ou konprann, epi pou n pa gade. Èske se sa? Anba, anba. Anba la nèt? Yeah. Yes. Se sa. An nou ale avèk Chwa pa m de Djakout Mizik, Chwa pa m, resan. Mwen jwenn fanm sa twò ta. Tout sans mwen nan li detwi o depa. Pou mwen li se yon fanm ki ra. Nan lespri lòt yo l kòm yon kochma. Paske l ap viv anndan sosyete a. Lanmou m flamen jiskaske l rive la. Se nan li mwen jwenn sa m ap chache a. Cheri nou p ap okipe yo. Pa gen enkyetid pou jouda sa yo. Cheri mwen, kreyòl mwen. Cheri mwen, Atansyon! Pataje show an pou nou. Le groupe Rezan, Rezan. Ou konn non sa m t ap byen renmen l, Djakout Rezan. Djakout Rezan. Olye gwoup lan rele Rezan, Djakout Rezan. Loulou, gadon lanmou. Renmen se de kè reyini pou yo ka fè lanmou fleri. Fò pa koute sa moun ap di, demen se ou ki pral soufri. Renmen se de kè reyini pou yo ka fè lanmou fleri. Fò pa koute sa moun ap di, demen se ou ki pral soufri. Oh. Yo pa janm vle wè nou damou, yo toujou prè pou rakonte. Pa konn poukisa yo jalou de nou, de nou cheri. Chimen lanmou deja trase, se nou ki konn sa n ap chache. La voix de Pedro. Pedro est avec nous en studio, mesdames, messieurs. Renmen se de kè reyini pou yo ka fè lanmou fleri. Fò pa koute sa moun ap di, demen se ou ki pral soufri. Renmen se de kè reyini pou yo ka fè lanmou fleri. Fò pa koute sa moun ap di, demen se ou ki pral soufri. Oh. Yo pa janm vle wè moun damou. Yo pa vle wè moun damou. Pa konn poukisa yo jalou de nou, de nou, cheri. Chimen lanmou deja trase, se nou ki konn. E pa bliye ke Hubert ap gen pou l rele nan show an. Hubert ap gen pou l rele nan show an pou li di nou kòman l ye, kòman aksidan ki te rive l vandredi dènye an. Paske misye la, li sipoze opere nan pye l demen. Tout moun priye pou Hubert. Hubert Photo. Mesdames, Messieurs, vous écoutez en ce moment le groupe Djakout Rezan. W ap danse. Quelle belle musique, quel travail, quel chanteur. Vraiment, donc, avec une voix vraiment, bon, voilà, m pa ka bay twòp adjektif. Men kanmenm, madam, mesye, c'est très important. Jounen jodi a, nou ka konprann ke avèk kiyès nou pral pale la. Vwa n ap tann ya la, vwa n ap tann ya la, nòmalman, se Pedro, se li ki la avèk nou. Se li vrèman, donk, nou pral tande la pou nou kapab konnen kòman bagay yo. Pedro jan di w lan, ki toujou vin Kanada, vin Montréal, vin nan festival, toujou an vizit, touris. Pedro pa deside li menm vin kanpe djaz lan nan lakou Montréal. Misye di ke Ayiti gen plis kòb. Men kanmenm, sa ke nou bezwen, piske misye nou rankontre avè l, nou di ke fòk mete men sou li pou nou konnen èske Pedro li menm li toujou nan mizik, èske Pedro ap fè kòb nan mizik, èske Pedro kite kesyon bagay djaz, èske Pedro toujou egziste nan djaz. Pedro, ankò yon fwa, bonswa, se yon plezi. Piske yo di mikwo la te ba, m pa konn si m fè yon travay la, si li nòmal kounye a. Pedro, kòman w ye? Bon, m salye w ankò, m salye w atis Francky, e m salye tout sipè branche emisyon sa a. M salye tout moun ki branche sou entènèt la, k ap swiv bèl emisyon sa a. N ap di yo ke nou anfòm, jan nou ka wè l deja. Nou wè Pedro anfòm, gras a Dye, Bondye beni l. Epi, e la, nou la, nou la, n ap swiv. Pedro, ou anfòm, ou anfòm, ou anfòm. Anfòm, anfòm. Ou tèlman anfòm, anpil moun ap gade w la, anpil moun ap pataje pou ou tou la. Jan Pedro di a, Pedro di m bezwen yon santèn de moun ki la. Alò, Pedro, kòman bagay yo ye? Kòman w ye e kòman eta sante w ye? Kòman tout bagay ap bouje la? Bon, gras a Dye, ou konnen m se yon nèg, m se yon kwayan, m se yon nèg ki kwè nan Bondye anpil. Jiskaprezan n ap viv avèk sante nou anfòm. Ou konprann, fanmi nou, sante nou anfòm, gras a Dye nou la. Nou la. Ou frape. Rèd. Bon. Pedro, jodi a m panse ou pase nan kay lan, gen anpil moun ki ta renmen konnen kisa k ap pase de Pedro. Ou mèt rilaks Pedro, ou mèt rilaks a moun yo. Ou bezwen, ou vle fè yon blag? Mwen menm. Ou mèt rilaks monchè, ou pa bezwen pè, wi. Mwen menm, wi. Ou pa bezwen pè. Pedro pa janm pa rilaks. M panse ou ti an bagay, ou konprann? Non, monchè, m ap tann kesyon yo. Ou mèt alèz, ou mèt alèz. Non, m fè sa anpil, ou konprann? Ou konprann? Ok. Alò, Pedro, piblik ap tann nan men w vrèman, donk, kisa Pedro ap fè? Kòman èske Djakout egziste? Kòman bagay yo ye? Bon, ban m fè yon ti rapèl. Ban m yon ti istwa vrèman de Djakout lan, yon ti istwa de Djakout la menm, Djakout Mizik. Bon, tout moun ka konnen, gen moun jan m te kòmanse deja. M te kòmanse nan yon seri de jèn djaz ki te mwen koni. E avan menm m te vin pase nan Takeoff. De Takeoff, mwen antre nan Djakout. Yo vin fè apèl avè m nan Djakout. 9 oktòb 2010, ki se anivèsè mwen. Yo te vin rele m nan Djakout Mizik. Pou m vin fè 9 out, 9 oktòb. 2010. 2010, sa se dat anivèsè m. Ou konprann? E lè se anivèsè mwen. M fèt 9 oktòb. Ok. Ok. Yo rele m nan Djakout Mizik pou m vin kontinye fè travay ki te kòmanse a. Ben, m te jije bon. M di bon, si yo rele m la, se paske yo panse m, yo konnen m kapab, m ka pote yon vibe anplis anndan djaz la. Ok. Epi m antre nan Djakout Mizik an 2010, se te Delice ki te mayestwo lè sa a. E nou fè prè de 2 zan ap travay, travay san sòti. Ok. San sòti, nou pa fè anyen, se repete 4 ou 5 fwa pa semèn. Ok. N ap travay, n ap travay di kòmsi nou te vle parèt, kòmsi pou nou pa gen okenn fay menm, kòmsi pou nou pa febli, pou nou di djaz sa a, Djakout Mizik sa a nou wè la a, li pa bon bagay. Sa nou te fè, estrateji ki te genyen, se te travay anpil, epi n ap sòti, nou sòti an granmoun. Ok. Vrèman vre. An 2012, nou fè grann premyè e nan Bar de l'Air, se te anpil moun te fè deplasman lè sa a. Pa t gen kote pou te kenbe moun ankò, paske tout moun te kirye pou yo te wè kisa Djakout Mizik la genyen. Aprè 6 nèg sa yo fin kite. Monchè, nou p ap ba w manti, e m te toujou remèsye Delice tou. Se yon nèg ki te ban n anpil kouraj pou n travay. M p ap ba w manti, moun yo te jwenn konpa. Epi lari a pran dife, y ap di bon, e sa m wè la a, mesye, pa gen pale anpil menm. Challenge an pral fèt. Se konsa l te kòmanse. Epi, kanaval pral rive. Epi dirijan yo di konsa, bon, Djakout Mizik la gon jan l fè kanaval, si nou pa ka ban m kanaval jan Djakout Mizik te konn fè l deja, konnen nou p ap fè kanaval. E lè sa a, Delice te. Mwen nan li depi o depa. Pou mwen li se yon fanm ki ra. Nan lespri lòt yo l kòm yon kochma. Paske l ap viv anndan sosyete a. Lanmou m flanbe jiskaske l rive la. Se nan li mwen jwenn sa m ap chache a. Cheri nou p ap okipe yo. Pa gen enkyetid pou jouda sa yo. Cheri mwen, kreyòl mwen. présent. Titre Jwa Pam sur nos ondes du www.ecoutefm.com. Madame, messieurs, on continue avec le live. On continue avec le show. Anpil bagay pral pale vrèman la. Yon bèl interview nou pral reyalize avèk Pedro. Si w bezwen konn sa k ap pase de Pedro. Woy! Lanmou se de kè ki reyini. Wouch! Salutations à Woods 5H SKJ. Ta sanble ki mande pou Djakout Rezon vini Montréal, hein. Sakaj mande donk pou jwe, pou vin jwe nan lakou Montréal. Alors, madame, monsieur, c'est toujours encore récent. Pedro en studio, Pedro Force. Pedro se Force, non? Pedro Force, Pedro Force, se yon non Délice te ban mwen. Délice te ban mwen. Délice, wi. Force. Pedro Force, men non pa m se Pierre Michel. Pierre Michel, ok. Jodi a nou resi konn non Pedro, Pedro. Alò wi, wi, Pedro, nou t ap kontinye avèk entegrasyon nan Djakout, nan Djakout Music. E aprè Djakout Music te fin kraze, e pa kraze, te vin, mesye te vin leve kite, te rete sèlman Délice e nan djaz lan. Donk se Délice yo te bay responsabilite pou te rekrite nòmalman des artistes, se sa? Bon, e pa t rete sèlman Délice. Avan tou, m ap salye yon gwo potorik gason, yon gran mizisyen ki se Bibòl. Bibòl se te gongis Djakout Mizik. Ou konprann, depi lè Djakout Mizik te la, se Bibòl ki te kenbe a nèg yo. Bibòl te rete la tou. Se te Bibòl, epi yo konnen Bibòl la, men yo konnen Philippe Montfort, se vrè non misye. E m ap salye w Philippe Montfort, anpil respè pou ou, yon konseye, yon papa, yon frè. Ou konprann? E anpil respè pou ou Philippe. E te gen Maestro Tony. Ki te maestro Djakout Mizik, ki te rete tou avèk Délice. Se 3 mesye sa yo ki te sanse rete, ki t ap fè rekritman pou chache lòt mizisyen pou avanse avèk pwojè Djakout Mizik la. Se konsa l te ye. Epi, yo vin fè apèl avè m. Jan m t ap di l talè a. Men nan ki djaz ou te ye lè sa? M te nan Takeoff. Takeoff, ok. M te nan Takeoff. M t ap frape a Takeoff, epi nèg yo vin fè apèl avè m. Ok. Ok. Bon, nou vini, nou travay, nou travay. Lè sa a, Bibòl te la. Bibòl te toujou la ap travay avè nou, ap ban nou konsèy. Li te la tankou yon mizisyen, e tankou yon konseye. Ou konprann? Paske misye gen anpil eksperyans nan biznis lan. E misye t ap bay anpil konsèy. Di kòman pou nou ye, kòman pou nou konpòte nou. Ou konprann? M sonje dèfwa lè m fè ti mistake, Bibòl konn ap di m, Pedro, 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 si m te ou se konsa m t ap fè l, paske gen yon pwovèb ki di, pa tire kò w nan mango, nan, kòman gen yon jan yo konn di sa nan pwovèb la? Pa tire kò w nan mango vèt, nan mango vè. Mango vè pou lè ou jwenn bon mango. Pou lè ou jwenn mango pou w ka manje l. Ya, ya. Bibòl te konn ban m konsèy sa. Bibòl m pa janm bliye l, man. Mèsi papa, mèsi, mèsi frè pa m. Ou konprann? E m te toujou pran konsèy yo. Epi n ap avanse. Nou te vin rive nan kanaval 2012. Ki te fè anpil pale anpil, ki te mete Djakout Mizik deyò. Lè w te antre an 2010, nou potko fè anyen. Non, nou just rete n ap travay. N ap repete 4 fwa pa semèn lakay Délice. Délice ki gen yon sal repètwa. Li fèmen djaz li lakay li, li pa pran lòt djaz. Li di bon, li pral fè yon mèvèy. Li pral montre ke se pa yon sèl kalite moun, yon sèl kalite mizisyen ki ka fè Djakout Mizik vanse. Li te pran inisyativ la. Epi nou chita kay misye, epi nou travay, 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 mizik Djakout, travay, travay. Epi lè nou al fè grann premyè nou lan Bar de l'Air, pa t gen kote pou te pike epeng. Paske tout moun yo te kirye pou yo wè kisa djakout sa a bay. Lè yo te rive. Vèsyon 2 an. Ah, egzakteman. Lè yo rive. Men mwen nou pa t janm pale. Ale non. Lè yo rive, m p ap ba w manti, yo pran konpa. Moun rete tout anba Bar de l'Air y ap pran konpa paske pa gen kote anlè ankò pou kenbe moun. Tèlman te gen moun. Epi, pawòl la pran lari a. Yo di ke, bon, sa nou wè, nou pa ka pale. Epi tout moun kòmanse ap pwente le dwa. Y ap di, kiyès ki chantè a? Kiyès ki chantè a? Lè sa a, ou konnen Bòtkò trè, trè, trè koni lè sa a. On ti jan piti, nèg poko gen non. M piti kò m, y ap di, ouvè kò w menn, jan w ap chante la menn, epi w pè ouvè kò w. Nèg yo ka gen non pase w, men gen vwa, gen talan. Epi m te pran konsèy yo. An 2012, nou mete zepon nou deyò, nou frape vwazen an. Bim! Gon kouri nan Pòtoprens, gon kouri tou de bò. Lè sa a, nou tèlman manyen Djakout Number One. Kanaval lekòl gratis Chaba lekòl la. Papa w pa fè pa w ti kanaval sa. Mezanmi, nèg yo pa t atann ke. Paske te gen de baton nan kò Djakout lè sa. T-Vice se pou yon bò epi ou pou yon bò. Nou tèlman mete pawòl, bon kounye a T-Vice sa menm jwenn pou l di. Ok. Ou konprann? Epi kanaval la pran lari. Epi li hit. Lè sa, yo gentan di, bon, Djakout mizik gen cha, gen cha, gen cha, gen cha. Men ou konnen Ayiti, e ba yo an moun pa, marenn parenn, jan w t ap di l talè a. Monchè, m p ap ba w manti, yo pa pran Djakout mizik nan pakou a. Men mwen menm. Men èske lè sa, te gen rimè ki di ke se ta nèg Djakout yo ki te mande, èske a prezidan an, bon, se te prezidan pa yo lè sa, se te pa, non, se te sou Preval avan. Non, se te sou Martelly. Martelly. Se te an 2013. 2012. 12, wi, ok, misye te pran pouvwa an 2011. Wi, e yo te di se nèg sa yo ki te mande pou yo pa t ban nou cha. Egzakteman. Èske nou te verifye? Ki kritè ou konnen yo pran pou yo pa bay Djakout mizik cha? Yo di yo, kòman sa pral fèt pou 2 djakout nan yon pakou kanaval? Ki sans sa genyen? Ok. Men se pa gen okenn, ki sa k pase? Gen yon ki rele number one. Gen yon ki rele Djakout number one, gen yon ki rele Djakout mizik. E Djakout mizik te deja gen, pral gen 24 an lè sa a. A 24 an yon djaz, ou pa ka di ou gen Djakout number one, gen djakout, ou fè kanaval, tèks ou bon, kanaval ou mache, kanaval la e pa pou prezidan an nou fè l. Kanaval la se pou pèp la nou fè l. Pèp la renmen l. E gen mesaj pou peyi Dayiti ladan. Gen anpil mesaj depi nan tèt kanaval la n ap bay bèl mesaj. Ni pou prezidan ni pou peyi Dayiti. Paske nou te wè travay la te pozitif. Ok? Pou nou kanpe n di pa gen 2 djakout k ap ka sou pakou a. Fòk youn pa la. E kiyès yo chwazi? E Djakout Number One yo chwazi. E lè sa Djakout Number One fè kanaval tèt chat. Li pa menm mache. Kanaval nou popilè. Tout moun ap chante, timoun kòm granmoun ap chante kanaval lekòl gratis cha bale lekòl. Ok? Nou pa di pou yo retire Djakout Number One nan pakou a. Nou pa ka di yon bagay konsa. Ok? Men, nou gen plas nou. Nou gen plas nou nan pakou kanaval la. Yo pa ban nou cha. Nou, bon, sa se yon fason pou te dekouraje nou. Bon, sa te vrèman frape nou. Men aprè, nou di, bon, si nou se de sòlda, nou aple pou nou fè mizik, pa gen rezon pou nou dekouraje. Epi nou pike pou pi devan. E 2013 pral rive, nou pa lage, nou pase yon lòt kanaval. Nou sòti yon test pressing avan, aprè kanaval la. Aprè sa, nou pase yon lòt kanaval, ki se Dezòd sou Chawonn nan, ki mache pi rèd. Sa mache pi rèd. O, o, sa w konnen yo fè? Olye yo voye Djakout Mizik Pòtoprens, yo pran l yo voye l Okay. De sa, e an pale 2013. 2013, 2013. Kanaval ap fèt, kanaval ap fèt Gonayiv. Yo, non, pa t Gonayiv lè sa. E 2013, li te fèt, 2012, li fèt Okay. 2013, li fèt Gonayiv. Li fèt Okap. Okap, Okap, wi. Okap. Okap, yeah. Li te fèt Okap. Pou yo voye Djakout Mizik Okap, yo pran l, yo voye l Okay. Ou gen kanaval, gen gwo kanaval Okay k ap fèt, yo separe Djakout yo. Ok. Men poukisa? Tout sa yo se bagay patipri, bagay patizan. Ou konprann? Sa pa dekouraje n toujou. N al Okay. Nou chanpyon. Te gen Gabèl, te gen Ram, te gen yon pakèt lòt djaz Okay. Nou chanpyon. Yo ban nou koup la, pa gen pwoblèm. Nou pran sa. Men se pa t sa nou te bezwen. Sa pa ebranle nou, nou di pa, nou te konnen nou t ap chanpyon paske pa t gen djaz pou nou sou pakou a. Ok. Nou vin monte, nou vin monte Pòtoprens, epi nou lage yon albòm 2013. Nou lage yon albòm ki se, ki gen pou tit Mademwazèl, ki gen yon soutit ki se Defi a leve. Monchè, anpil mizik, anpil bèl mizik. Sa se mizik Foli Lanmou, yon videyo nou te fè. Ok. Sa la? Non, sa se kanaval 2012 la. Wi. Ok. Epi nou vin, lage album nan. Gon mizik ki rele Mademoiselle, gon foli lanmou k ap mache sou li. Men vin gon bòykotaj k anraje! Tout moun, nou pote CD ale nan radyo, album nou sòti. Lè sa a, pa t gen, entènèt pa t an vòg konsa. Pa t gen moun, pa t gen rezo sosyo, pa t gen rezo sosyo ki t ap pouse djaz, pa t gen bagay konsa. Konprann? Se animatè k ap kanpe, ki di, epi tout bagay fini. Nou pot CD fini nan radyo, yo di, a, Pedro, nou wè w gen anpil talan, men djakout mizik sa, men. Ba yo sere. Ba yo sere nan men nou. Ou konnen animatè nou ye, bouch nou fèt, bouch nou fann. Fòk nou manje. Fòk nou manje. E djakout number one jere nou deja. Si m pran CD a nan men w, n al lage l nan fatra, sa ap fè nou mal. Tou ala CD a. Ou mèt ala CD a pito. Èske w konprann? Ba yo te rèd. Nan ki fristrasyon m ye antanke mizisyen? M pran san m, nou pèdi nwit, n ap travay, nou chante yon albòm. Yon bèl albòm, yon si bèl albòm ki gen foli lanmou, ki gen yon mizik ki rele Mademoiselle nou fè a Jude Jean, ki trè bèl, k ap mache, ki yo te kòmanse woule. Epi lè w ap kontinye pot CD a ale, y ap di w non. Bagay la vin rèd la. Animatè k ap di w non. Egzakteman. Se de gran animatè. A de gran animatè. Ok. Y ap di, Pedro, nou renmen w anpil, men ou chante kanaval byen, chante konpa byen, ou bouje sou sèn byen, men malerezman, dezole, nou pa ka pran CD a nan men w. Si nou pran l, nou jete l, se yon pèt total. Ya. Ke w tounen avè l. Se vre nou ka pale, nou fè yon ti rapèl de ou. Men kòman w te santi w la aprè yon tèl. Bon, se kounye a m santi m nan batay. Paske nou menm, nou vin wè ke travay n ap fè a, li rive sou lòt moun nan. Ok. E sa k fè tout moun ap ba ou. Si w pa vle w pase, paske w bon. Si w pa t anyen, tout moun t ap fèmen je sou ou. Ok. Ok? Men Pedro, pou kesyon sa pa echape m, èske nou pa t gen yon ide pou n te di, bon, vu ke nou te gen yon movèz eksperyans, Djakout lan, tout moun te konnen Djakout lan, y al fòme, yo pa chanje non djaz yo a, paske yo toujou kenbe avèk kòd maketin yo a, e ke nou menm, yo just kite, yo mete number one. Kòm etan yo pa t ka ale avèk Djakout Mizik, yo mete number one. Men èske nou menm tou nou pa t panse pou n di, ann retire Djakout la nèt, oubyen nou chanje bagay yo, e oubyen mete yon Djakout la avèk yon lòt bagay? Ok. E, nòmalman, nou pa t gen dwa sa. Paske Djakout Mizik se yon enstitisyon. Nou jwenn li avèk anpil, anpil mèt, anpil, anpil moun ki te pran inisyativ pou te fè djaz sa. Tankou Philippe Lebrun. Men, eskize, avan, kiyès ki t ap jere djaz la? E pa manadjè a li ki te. Nou te gen Gabo ki t ap jere, te gen Gabo Production ki t ap jere Djakout. Men Djakout Mizik te gen mèt li, ki te gen staff li, ki se Junior Lebrun, Philippe Lebrun, Bibòl, Philippe Montfort. Te gen Dominique Clôture, te gen, m ap di w ankò wi, te gen Dominique Clôture, te gen Doc Daniel. Oh. Yeah, se yon seri de gran toryan. De gran toryan nan Ayiti ki nan ki t ap jere, wi, ki t ap jere Djakout Mizik. Sa vle di nou menm antanke mizisyen, nou vin nan yon enstitisyon, nou vin travay. Nou pa gen ledwa pou nou chanje non djaz sa, pou nou di bon, nou fè tèl bagay, nou fè tèl bagay. Sa vle di komite sa te toujou la, li pa t janm fè yon pa. Non, li la. Y ap pouse djaz yo. Ok. Ok? E mwen menm, m te toujou di kèt, twòp, twòp litij, twòp goumen, twòp goumen, goumen an fin twòp. Ou konprann? M sonje n ap jwe, n ap jwe Petyonvil, e pou 21 albòm nou ki te fèt 6 desanm 2013. Ok. Lè nou sot devan, tout vit machin moun yo kraze. Wow. Kòmsi nou met tablo deyò, tablo kraze. Ou konprann sa? Yeah. Tablo kanpe, lè nou pase, si n ap pase, nou jwenn tablo a fas anba. Fas anba, nou vin sible. Egzat. M di, sa k ap pase konsa? Ebyen, si bagay la rive nan nivo sa, nou ka frape. Ou konprann? Alò, malgre tout bagay sa yo, nou di n ap pèsiste. Egzat. Nou se de sòlda. Nou di, mesye, èske n ap lage? Mwen, m se youn nan nèg, kòmsi m kapab di w, mwen menm, m son yon sòlda. Lè m di w m son sòlda, lè m nan yon bagay, m anbake nan yon bagay, m anbake a tout mwen menm. Ok. M di, bon, m p ap fè yon pa. E m pral fèk kare atake moun. Si se konsa bagay la ye, e mizik n ap fè. Paske fòk nèg, fòk nou konnen ke demen, si jan bagay la, nou wè bagay la, nan fason sa nou wè bagay la la, demen p ap gen konpa dirèk la ankò. Nan 10 an ankò, tout mizisyen, tout jèn e rap yo pral fè, p ap gen konpa dirèk. Yeah. Si pi gran pa vle bay pi piti pase, fò w konnen ou fè anpil karyè, ou sipèsta, ou fè kòb deja. Ok. Fòk ou ankadre lòt jèn k ap vini. Si w pa ankadre lòt jèn k ap vini yo, nan 10, 15 an la, w ap voye je, w ap wè tout jèn gason la, pantalon anba dèyè yo sèlman ap file desann, se rap k ap fèt. Epi nou pa gen konpa ankò. Dakò. Ou konprann? Donk nou menm, nou met pantalon nan tay nou pou nou avanse. Exactly. M di bon, m pa ka bay vag. Kòman m pral bay vag? Nou se de mizisyen, nou konn fè mizik. Mwen, m pa leve yon jou maten, m leve, m di m ap chante. Ou konprann? M pa leve maten, m di bon, kèt, m pral chante, non. M anvi chante konpa. Non, m t al lekòl mizik. M te Sent Trinite. M fè prè de 7 an Sent Trinite. M ap aprann mizik. M pa yon nèg ki leve konsa k ap vin chante dèdèkèdèkèdèkèdèk. Sa ka rive, m leve m jwenn m gen don an, m al anrichi l. M deplase, m al chache konesans anplis pou m avanse avèk sa k rele mizik la. Ou konprann? Si m renmen yon bagay, li nan venn mwen, m aprann li. Poukisa pou m ap fè feblès devan moun? Poukisa pou m ap febli, m ap di bon, kèt, entèl frape m twòp? Pa gen sa. Nou ap avanse. Men m p ap ba w manti, men nou kòmanse jwe e yo fin wè. Pa egzanp, nou konn al jwe yon seri de kote, gen yon seri de fanatik k ap di, ki djakout k ap vin jwe la? E bon djakout la oubyen fake djakout la? Sa yo se de, sa se. Èske sa pa yon ti jan Oparavan, deranje nou? Oparavan yo deranje nou. Men yon sèl kote nou konnen n ap pran yo, e lè nou pral jwe. Ou konprann? Se sa k te fòs nou. Men, alò, malgre tout sa, malgre tout ekip djakout la nou konnen ki genyen, mesye yo se de sipèsta, mesye yo, yo jwe byen. Egzak. Men nou pa t janm pè tou, kòmsi pou nou toujou panse mizikalman, nou ka bat nèg yo. Non, nou pa janm di nou ka bat pèsòn. Nou pa janm di, nèg yo se dè eksperimente yo ye. Yo fè anpil, yo gen yon bèl karyè. Ou konprann? Mwen, m ba yo anpil respè. Ou konprann? Se nòmal, ou se yon jèn, ou jwenn yon moun ki te la deja, ki t ap fè yon travay ki pozitif, just ba l respè a. Ok? M ba li respè, m ba tout nèg yo respè. Tout les, tou lè 6 nèg sa yo. Bon, Djakout Number One an jeneral, m ba l respè. Se de gran mizisyen, nèg yo fè anpil bagay nan mizik ayisyèn nan, chapo. Dakò. Men pa gen pèsonn nèg mwen pè. Ok. M kanpe m di l. Men èske nou menm, antanke mizisyen yo, kòm nou te gentan genyen yon ekip k ap jere djaz lan, èske nou, ekip lan, èske si yo te vle toujou kenbe Djakout Mizik lan, èske nou menm tou, nou te dakò Djakout Mizik lan pou nou benefisye yon ansanm de sponsò, viza, yon ansanm de bagay? Èske se sa k te fè ke Djakout lan oubyen komite an pa t dakò pou l te chanje non an? Non, se pa t rive jiske la. Nou pa t rive jiske la. Nou te jis antre, nou konnen nou antre nan enstitisyon an. Nou pa t janm pwopoze nèg yo pou chanje non avan. Nou rive, nou di bon, nou vin nan yon konba. Nèg yo di nou ke konba p ap fasil. Tout moun ki prè pou anbake avè nou, ann anbake. Nou di wi, nou pa gen pwoblèm. Nou anbake. Pa gen feblès kòt nou pral di pou chanje non, pa t gen bagay konsa. Vin gen yon ti feblès, vin gen yon dekourajman total kapital, se lè ke n ap fè kanaval, Mateli pa janm ban nou cha. Kanaval nou bon, n ap fè bèl kanaval, m ap pote bèl mesaj, Mateli pa janm vle ban nou cha. Poukisa? Paske Mateli byen a Shabba. M sonje yon lè m rele Shabba, m di Shabba. Oh, nou pale? Yeah, m te vin pale a Shabba. Nou pale oubyen nou vin pale oubyen nou vin pale? Nou vin pale an 2000. Nou pa janm pale ankò? Non. An 2015. 2015 oubyen 2014. 2014, m di Shabba. Lè sa, Junior Lebrun, ki se mèt djaz la, te ale nan yon reyinyon, nan Ibolele, lè sa yo t ap fè reyinyon pou kanaval. Kòmsi pou djaz yo bay cha yo. Junior Lebrun deside, l di, bon, men m pral wè, poukisa Mateli pa ka ban nou cha? Sa nou fè? Epi Junior parèt anlè a, l chita. Epi lè sa Mateli wè Junior Lebrun. Li di, oh, Junior, Junior, Junior! Sa k ap fèt? Ou al koke Junior, l antre a Junior. Junior di, prezidan, sa m fè nou? Si sa nou fè w? Kanaval la ap mache. Li di Junior pa bezwen pale. Ane a ou gen cha. Sa se, m ap pale w de 2014, wi. Konfime, on lis sòti, beng! Djakout Mizik ladan l. 15èm pozisyon, Djakout Mizik gen cha. N ap aranje nou, nou kòmanse ap fè repetisyon pou n sòti sou cha. Epi yo di gon dènye lis ki, gon dènye konfimasyon ki pral fèt, y ap ba yon lòt lis nan fen semèn nan. Sa se te nan lendi. Oh oh! Samdi, yon lis sòti, nou pa wè Djakout Mizik lan pakou a. Nou mande sa k pase? Kisa k gen? N ap chèche, n ap chèche. Rele, rele, prezidan pati. Mateli te gen pou l pati, Mateli pati. Nou pa ka jwenn Mateli, Mateli pati. Rele, rele. Ba yo fin fèt, epi vwayaj fèt. E lè m ap aprann, yon moun ki nan do Mateli di m konsa, sa m ap di l, m pran responsablite m pou m di l. Li di ke Shabba di prezidan konsa, si w ba Djakout Mizik yon cha, se kòmsi w pran yon kouto foure nan do m. E mwen Pedro k di l, wè m retire linèt mwen. M kanpe la konsa, m di l. E m se yon nèg yo peze anpil nan mizik ayisyèn nan. Ya, m santi sa. M se yon jèn gason ki aprann mizik, k ap chante, ki pa anmède pèsòn. Sof ti challenge Djakout Number One nan. Tout djaz, m pa konnen si se yon konplo, kòmsi Toujou, nèg yo toujou ap peze m. Y ap peze w, yo pa vle w monte menm. Non, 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 non. Y ap peze m. Se nèg ki pase anpil mizè. Se youn nan rezon ki fè ke m di bon, m se yon nèg k al lekòl, m etidye diplomasi. M di bon, se pa mizik sèlman ki ka ban m kòb, gen lòt bagay m ka fè. Waw. Ou konprann? Se avèk tristès wi sa w ap di a la. Ok. Ou tèlman santi w pase mati, ou pa jwenn lebra, e djaz yo, yo bare w, donk ou vin, ou vle kraze. Èske ou bay vag nèt? Tande, m vin bay vag. M vin deside aprè 2016, m vin jwe nan festival La Yonel la. M vin la, tout moun ka wè, tout moun ka sètifye ke kisa nou fè nan festival sa. Ou wè se yon djaz ki parèt epi yon ti djaz ki gen espwa. Se yon djaz ki vin met konpa atè epi l anvayi moun, li vide do l ale. Pale anpil la mete pye, yo di djakout mizik sa pa jwe, Pedro pa jwe, Pedro pa jwe. Wi! Tout moun ap di Pedro pa jwe, Pedro pa jwe. Poukisa m pa janm ka jwenn plas mwen lan mizik ayisyèn nan la? Èske se mal m ap mal chante? Èske se devan djaz m pa konn kanpe? Èske pale m pa konn pale? Poukisa? Poukisa? Men èske Pedro, bon, sa vle di ke sa se pwojè de lòt djaz ki pa rele Pedro. Men Pedro gen yon djaz ki se Djakout. Kounye a, kòman Djakout la pral fè fini? Nou pral kanpe avèk pwojè sa. Ok. Mwen menm, men rezon ki fè Djakout mizik la vin fon ti fayit. E jiska prezan, m pral pale avè w la, gen bagay ki pral fèt, m pral fè w konnen talè. Nou vin reyalize ke Djakout mizik vin gen twòp bòykotaj. Mizisyen yo di, bon, sa fè prè de 7 an la, m ap pale la, m ap pale de 2017, ane pase. Sa fè prè de 7 an la n ap goumen, n ap mete mizik deyò, n ap fè kanaval, n ap bay, nou pa ka fè kòb jan pou n ta fè kòb. Se ti monnen, ti monnen, ti monnen. Nèg ap gen pitit, nèg ap marye, nèg gen madanm, nèg gen responsabilite. Bòykotaj la kontinye pi rèd. Nou di bon, mesye, an nou fè yon chanje non. Lè n ap jwe. Non, e pa lè n ap jwe, n ap jwenn toujou, m toujou jwenn. Bòykotaj la. Tout kote n ap jwe. Yeah. M di mesye, an nou fè yon chanje non an. Nou pwopoze mèt djaz yo sa. Sa se sa nou pwopoze nèg yo. Yo di kòman n t ap rele l, pa chache non, chache non, chache non. Aprè sa, mèt djaz la di non. Djaz pa l la p ap chanje non. Yon mizisyen ki vle ale, ke l ale. Li p ap chanje non. Se bagay yo rèd. Pa yo vin di pou nou. Nou di kèt. Ben si mèt djaz la di l p ap chanje non, epi gen anpil bòykotaj, ke nèg yo mete sa pou yo met deyò, epi pou n avanse. Se konsa n te wè l. Sa di m mikwo pa gen volim. M ap fè w chanje mikwo sa paske m pa konprann. Moun yo toujou di manke volim. Manke volim? Ya, pran chèz sa oubyen epi n ap just. An atandan, m ap fè w ti woule kanaval la pou ou e ke pou n ka fè chanjman. Woy, men djakout, se nan 9 nan lè yo ouvè. Pèp ayisyen an avan pou rekonsilyasyon. Paske pèp sa renmen wè Ayiti gon chanjman. Nou pa ka fè tout tan nou ap viv nan divizyon. Nou fè chenn solidarite pou devlopman. Se lanmou nou vle, lapè n ap chache, tèt ansanm nou mande. Pou Ayiti ka dekole, se lanmou nou vle, lapè n ap chache, tèt ansanm nou mande. Pou Ayiti ka dekole. Mesye, wè si peyi sa p ap chanje tonè. Yo di Ayiti p ap chanje. Yo di pa t ap gen lekòl gratis. Yo di nou p ap janm gen tèt ansanm. Pèp la kanpe tèt frèt, li pa pran presyon. Ta renmen wè n ap trennen, pou n toujou nan goumen, pou nou pa janm anyen. Leve lanmen n pou n di yo chire. Bay pèp la sa l mande a. Kite m kale lala, kite m kale lala. Ban m chans pou m fè dola, ban m chans pou m fè dola. Kite m kale lala. Bon pèp ayisyen, mobilize 2012 la rive ann ale. Bon, anyen pa fè n pè. Atansyon, atansyon, atansyon. Pataje show pou nou panse se l'unique radio ki pral ap gen tout enfòmasyon sa yo. Se pa enfòmasyon ou menm tande nan radyo Ayiti. Sa m ap di nou an la, mèt kwè sa m ap di nou an. Gen de bagay mwen menm misye ap di m la, Pedro ap di m la, se premye fwa m ap tande l atravè radyo. Trè enpòtan, madam, mesye, pataje show. Lekòl gratis, Shabba ale lekòl, Pouchon, depi w ap pale Ti Simòn, se Pouchon ou wè, depi w ap pale Figi Di, se Wowo, donk depi w ap pale de vòlè albòm, se Ti Richi. Èske w panse vrèman pawòl sa yo t ap fè mesye yo byen, Pedro? Bon, monchè, nòmalman, m konnen li t ap touche yo. Gen nèg ki pa pran l pran anyen, tankou m sispèk Ti Reji li menm se yon nèg ki rilaks, Maman, se de nèg ki, se de nèg, kòmsi nèg sa yo trè respektye. Nèg sa yo pa, m pa kwè y ap boude, men gen ti nonm ki rele Shabba, gen Wowo. Takinan epi aprè sa, de takinan, de takinan. Monchè, yon epòk, m te di, bon, kèt mesye, pou m ta byen manyen nèg sa yo, fòk se nan T-Vice m ta ale. Pou m ta byen manyen towo sa. Paske, dèfwa lè m wè Shabba mete nan men Roberto, l ap di, gègègè, mwen menm, m di, kèt mesye. Sa m manje, m di, kèt. Poukisa m pa al nan T-Vice pou m al mete lapè nan men Shabba? Paske m santi m ka met lapè nan men towo a. Poutan lè sa, bagay yo pa fèt, ou konprann? Men, m p ap ba w manti, towo a te fache anpil. Wi. Fache, fache. Epòk sa, l di konsa, Pedro pa menm gen machin menm. Se yon moto l genyen, l ap bat kò l. Ou te gen moto a vre? Lè sa m te gen yon gwo kòs. Yeah, m te gen yon gwo kòs, m te gen yon gwo moto. Lè sa, e moto pa t popilè Ayiti konsa? Non. Ah, gen pa gen taksi bagay sa. Pa gen taksi bagay sa. Te gen gwo moto bagay jan jan kouri lè dimanch, bagay ninja m al kouri, m fè chèlbè m lè dimanch wi. Ok. To pa menm gen machin menm l ap bat kò l, l ap vin wè, di sa pa gade m. Lekòl gratis. Prezidan met lekòl gratis. Al lekòl. Se yon bagay ki senp. Towo a fache. Yeah. Men èske w pa panse se pawòl sa yo ki fè ke mesye yo, yo di si n kite djaz la pase, y ap toujou vrèman gen anpil pwoblèm nan milye mizikal la? Monchè, si m te yo menm, m te ka fè kalkil sa tou. Paske nòmalman, reponn djakout mizik, m p ap ba w manti, se yon fwèt. Pa bliye, nou jèn. Memwa nou, memwa nou, sa frèch. Nou konn ekri, nou gen kout plim, m p ap ba w manti. E mwen menm, m p ap ba w manti, m ka chante. Y ap ban mwen, m ap korije, m ap chante. Ou konprann? M ap ba w baton. Paske mwen, avantaj m gen, m toujou, ou konnen depi w ap fè mizik Ayiti, toujou gen yon seri de ti mesye k ap chèche enfòmasyon pou ou, k al nan kwen kay Shabba, k al chèche enfòmasyon pot ban mwen. Y ap di m, men sa towo a fè la, men sa l fè. Nou gen konn gen bagay sa yo nan polemik la. Ah, monchè, bon m di w, monchè. Kòmsi lè peryòd kanaval epi n ap voye, nou voye kèk ti zanmi. Non, nèg ki ret nan zòn nan ap di m, yo renmen jan m chante kanaval. Epi yo wè m, yo di m, ah, ou konnen mwen m se yon nèg ki abòdab. M toujou ap ri a tout moun, m toujou relax a tout moun. M pa nan bay atis, bay ou sipèsta, w ap kache kò w fè sipèsta sou atis, sou piblik la. M pa konsa, m se yon nèg ki relax. Ou konprann? M kenbe pèsonalite m an menm tan. Wi, se sa. M relax a tout moun, m just di ke nòmalman, e se si m atis, se moun yo ki fè m atis. M relax ak tout moun, m desann machin mwen, m bay blag a tout moun, relax, poze nenpòt kote a nenpòt moun. M pa janm an danje. Ok. Ou wè sa m di w la? Ou pa t janm pè? Non. Malgre kanaval sa yo? Non, monchè. M pa leve nan milye pou m pè. M leve Pòtoprens, m pa ka pè moun. Men ki kote ou te abite menm? Mwen menm se nèg Boudon. Boudon, ok. M se nèg Boudon. M leve Boudon. Mwen prèske menm kote a nèg yo. Lè ou te Petyonvil, anwo. Petyonvil, wi, m leve Boudon. M leve pi wo mè Boudon. Ok. Ok. But, m pa t janm pè pèsòn. Ok. M mete grenn epi nou fè mizik, e mizik n ap fè. Si yon nèg vle bat mwen, bat mwen si w kapab. Ok. Djaz la vin kounye a vin pèdi, nou vin pèdi espwa. Nan ki ane e kòman? 2017. 2017, e mizisyen yo vin wè ke yo di kèt bagay la yon ti jan make 100 la, wi, man, fò nou fè yon avanse. Fò nou fè yon avanse. Bon, gen nèg ki di bon, e yo menm fòk yo ranje chita yo dabò. Yo pa abandone djakout mizik, men fòk y al ranje chita yo. Ok. Gen anpil nèg ki regade kaye nou. Egzakteman. Nèg yo ale, gen anpil nèg, pifò mizisyen yo vini, yo abite Monreyal. Ok. Nèg yo rezide Monreyal, gen madanm Monreyal, fè tout afè yo Monreyal. Epi mwen menm, sèl mwen menm ki kanpe avèk djakout la. Ok. Pedro, gen enfòmasyon, e se nan lòt emisyon n ap rele w, paske n pa rele w pou sa. Gen anpil nèg ki di yo te nan djakout, nan lakou Monreyal. E gen de mizisyen ke moun yo toujou di se pa vre. Èske w konn sa m di w la? Gen de atis k ap fè, ou konn sa m di w la. Se w pou ban nou lis sa. Lis bon chantè ki te genyen, lis mizisyen ki te genyen nan lakou Monreyal la, fò se ou k pou ban nou l. Chantè? M pa konnen, pa chantè sèlman non. Se mwen. Te gen chantè tou wi. Ban m ba w frè m. M ap fè yon ti rapèl tou piti. Wi. Yo rele m nan Djakout an 2010, m te jwenn Bobby One nan Djakout Mizik avèk Delice. Ok. Kenbe, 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 e Bobby One vin pa la. Kounye a la, yo te fè yon apèl avèk Eder, Eder ki te nan, ki te vini nan, nan Créole Mix. Vin fè, li fè yon, Eder fè yon semèn sèlman. Sa k pase? M pa konnen. Remiz la se pa? Non, e pa sa. Di bagay la kòman. E pa sa, monchè. Eder vin, madanm Eder vin pran l isi, Eder vin ale, epi li fè chemen pa l. Men avan, nèg la pa t ka gentan yon semèn, ou konprann? Non. Yon semèn, yon semèn Eder fè. Vwa a pa t fin nòmal. Non, pa sa. Pa t gen sa. Ok. Lè sa, nou pran Eder, nou te nan studio lè sa. Ok. Epi apre Eder vin bay, fin ale. Yon semèn sèlman, apre sa yo pran, yo just pran Dave. Pa gen chantè k pase nan Djakout ankò. Pa t gen ankò? Non. Sa se Dave, apre sa. Kòman lòt atis la rele? Gon lòt atis wi la. Dorva? Dorva. Dorva vin nan Djakout. E li fè yon 2 mwa nan Djakout. Lè Djakout, sa se lè Djakout fin fini. Fini. E nan ki ane w ap pale sa? Bagay 2017, monchè. 2017? Wi, 2017. Non, misye isi, misye isi 2016, m kwè la. 2017, Djakout fini. Wi, fini. Misye vin jwenn nou nan, misye, lè misye vin isi, madanm misye vin antre misye isi. Misye vin antre isi e misye te gentan pa, misye te gen ti pwoblèm tou piti avèk staff dirijan Djakout Mizik. Li pa t avè nou mizisyen, li gen pwoblèm avèk dirijan yo, li vin pa t fè pati Djakout Mizik ankò. M pa konn kòman sa te ye, sa kijan li te jere sa. Li vin pa t fè pati Donk, sa vle di pou rimè, sa se plis pou misye, pou rimè k ap di ke misye pa t nan Djakout, efektivman,.